Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Bon, m panse ke depi nou wè m la, e tout moun konnen se afè imigrasyon m pale, pa vre? You know that if you see me here, you know I will speak about immigration. Se konsèy ke m vin bay. I'm here to give advice. Pandan semèn nan, Throughout the week, gen de nouvèl ki sòti ki pa fè nou plezi. There's two news that's out there that is making us unhappy. Ki pa an favè nou. Is not in our favor. E m konnen strès nou vrèman wo. We know that your stress level is very high. Men jan ke pastè di, The same way that pastor said, keep your faith. Depi w gen lafwa nan Bondye, If you have faith in God, ou konnen tout bagay posib avèk li. You know everything is possible with God. Menm sa k parèt enposib. Even those that seems impossible. Premye nouvèl la, The first news, se ke moun ki antre nan Biden yo, those that is entered through the parole program, gen kat peyi. There's four countries. Ikrèn fè senkyèm peyi. The Ukraine, it's make it the fifth country. Gouvènman kounye a, The current government, li di konsa ke it says that moun sa yo ki te antre nan pwogram Biden nan, those that enter through the parole program, genyen k ap eseye chanje estati yo pou yo vin gen TPS. They are changing their status to have TPS, or protected status. Genyen tou ki marye, ki ka fè estati la pou yo chanje estati pou rezidans. Though there are also some that is changing their status from the to the I-130, or they get married. Oubyen tou yon fanmi, e madanm, papa pitit, Or ap ba yo rezidans. A family is giving them a green card. Donk prezidan, The president, li pase yon lwa. He give a law. Bon, m pa vle di yon lwa, li pase yon lòd. He give an order, not a law, but an order. Pou ke chanjman estati sa ke moun yo ap fè a, Those type of activities that those they are doing, pou yo poze yo. To put a pause on it. Sa vle di ke yon moun ki ranpli pou TPS, If you file for the TPS, ou poko ap jwenn repons a TPS la. You will not get an answer yet. E gen moun tou ki ranpli pou yo kapab chanje estati yo. There's those that do the adjustment of status. Yo poko ap jwenn yon repons. They will not have a response yet. Yo pa di kilè ke yo pral leve poz sa. They don't say when yet they will remove this pause. Men sa k bèl la, But what is nice or about it? Yo pa di ke ou pa ka voye nouvo papye ale. They never said for you not to sending new documents. Donk sa vle di yon moun ki an pwosesis If you're still in the process pou l kapab chanje estati li, to have an adjustment of status, voye rezidans li ale, for a green card, voye TPS li ale, send an application for your TPS, voye kat travay li ale, or your work permit, ou ka toujou fè sa. You still can do it. Men nouvèl deyò a, But the news that out there, fè moun yo konnen, make people understand, tout bagay bloke nèt. Everything stop. Sa se mansonj li ye. This is a lie. Se sa ki fè anpil moun tèlman strese. This is why a lot of people so stressed. Yo pa konn sa pou yo fè. They don't even know what to do. Men yo pa di ke ou pa kapab voye dokiman ale. They never said for you not to send your documents. Yo di ke ou poko ap jwenn yon repons. They just said you're not gonna have an answer yet. Menm pou azil la, tou se menm bagay la. It's the same for the asylum. Pandan semèn nan la, Throughout the week, nou menm nou voye anpil azil ale. We send a lot of application for the asylum. Yo pa di ke ou pa ka voye dokiman ale. They didn't say for you not to send documents. You still can send your documents or your application. Sa, li koz anpil moun kanpe pa fè anyen ditou. And that makes a lot of people stop of making any, sending any documents or making any moves. M panse tou sa li menm nan li pral jwe sou anpil moun. I believe this is gonna play on a lot of people. Ki ka fè moun yo vin ilegal nan peyi a. That's gonna make you become illegal in the country. Pa egzanp, For example, si ke yon moun ki te antre nan Biden, if you enter through the parole program, nan mwa de mas k ap vin la, in the month of March, ou pral gen 2 zan nan peyi a. You're gonna have 2 years in the country. Si ou pa gentan ranpli pou TPS, If you didn't file for asylum, ou tande ke yo for the poze tout bagay, TPS, And you heard that they pulled everything. Ou pa voye TPS la ale. You didn't send your TPS application. Nan mas k ap vini, In March, ou p ap gen yon estati nan peyi a. You will not have a status in the country. Otomatikman, ou fè pati moun ki sou depòtasyon. Automatically, they will put you in the deportation list. Donk, olye ke nou kanpe, nou pa fè anyen, Instead of just standing, don't do nothing, voye dokiman yo ale. Send your documents. Nonb de tan ke yo pran pou yo leve poz la, The amount of time they take to remove the pause, pa depann de ou menm. It's not up to you. E dayè, yo di w konsa ke se yon poz endefini, yo pa konn kilè ke y ap leve li. It said it's a pause. They don't know when they're gonna remove it yet. Konsèy mwen pou nou, My advice for you, se fè yon fason pou nou voye dokiman yo ale. It's to make a way to send your documents. Depi ke ou voye dokiman ale, gen yon resi ke yo voye ba ou. When you send the documents, they send you a receipt. E resi sa, se prèv ke ou gon dokiman ki an kou anndan imigrasyon. And with this receipt, it is showing that you have some type of application in USCIS or Pa egzanp, immigration. yon moun ki fè yon azil, For example, for those that apply for asylum, lè ke ou fin voye azil la ale, when you send the application for the asylum, imedyatman oubyen apre 24 èdtan, after 24 hours, ou gen yon resi nan men w ki montre ke azil ou a li pending. They send you a receipt showing that your application, it's pending. Sa gentan montre ke ou gen yon lòt estati ki an kou. That showing that you have another status that's going on. That's pending. That's pending. Sa koz ke yo pa ka depòte w rapid. That means they cannot deport you right away. Si yon moun pa gen anyen nan men l ditou, If you don't have nothing in your hand, your papers they are expired. Ou otomatikman nan lis moun pou yo depòte. They will put you in the deportation list. Donk, m swete ke nou menm, I hope, olye ke nou panike, instead of for you to worry, nou chèche mwayen pou nou ka voye dokiman nou ale. Find a way to send your documents. Sa se te premye nouvèl la. That was the first news. E nouvèl sa tou, With this news, dezyèm nouvèl la se moun TPS yo. The second unit is regarding the TPS. E gouvènman an, The government, m kapab di ke li vin avèk, li pran yon lòt desizyon ankò. It took another decision. Avan ke prezidan Biden ale, Before President Biden left the government, li te renouvle TPS pou Ayisyen yo. He renewed the TPS for the Haitian. Li te di ke depi se yon moun ki te antre la avan 3 jen 2024, Said for those that enter the country before June, ou kalifye pou you are TPS. Qualified for TPS. E menm moun tou ki te gen TPS deja kapab renouvle TPS yo. Even those that had their TPS, they can also renew their TPS. Donk TPS sa, yo renouvle li nan jen oubyen jiyè, l ap They renew it in June or July. It will expire 3 fevriye 2026. In February 3rd, 2026. Nouvo administrasyon an, The new administration, li di konsa ke it said that administrasyon avan pa t gen dwa renouvle l pou 18 mwa pou Ayisyen yo. The old administration shouldn't push it or renew it for Haitian. Donk, li chanje dat ki ta sipoze 3 fevriye a. It changed the date that was supposed to be for February 3rd pou 3 out 2025. Through August 2025. Donk, nou an fevriye. We are in February. 3 out ap fè nou egzakteman nan 7 mwa, nou pa konn sa August k pral pase avèk 3rd, we don't know TPS pou what's really Ayisyen yo. going to be what's going to happen for the TPS for Haitians. Donk, gen moun ki di konsa ke yo retire TPS nèt pou Ayisyen, yo pa retire li. There are those that said they remove TPS for Haitian. No, they didn't remove it. Men yo gen plan pou yo pa renouvle li 3 out 2025. They do have plans not to renew it in August 3rd, 2025. Sa se plan lèzòm. This is the plan of man. Men se pa plan Bondye. This is not a plan of God. E sa fè m di nou gade lafwa nou. This is where I'm saying keep your faith. Mwen menm mwen ale pi lwen, mwen fè yon kalkil. And I went further and I had a I do the math. Yeah, m fè yon kalkil. Si ke yo pa renouvle TPS 3 out pou Ayisyen yo, If they don't renew the TPS for Haitian in August 3rd, ap gen 530 000 Ayisyen k ap sou depòtasyon. They will have 50,000? 500,000, 500,000, yeah, Haitians k ap sou depòtasyon. That will be on the deportation list. M fè yon kalkil, m wè konbyen kòb ke moun sa yo ap peye chak ane pou yo renouvle TPS yo avèk kat travay yo. And I see that how much those people will pay to renew their TPS. Mwen menm gentan di ke li pwobab pou ke yo pa ranvwaye TPS nèt pou Ayisyen yo. And I said it might not be, you know, they might not revoke it for Haitian completely. Men rezon ki fè m di sa. This is the reason why I said that. Chak moun k ap renouvle TPS yo, ou peye 30 dola pou renouvle TPS la chak 18 mwa. Every time you are renewing your TPS, you pay $30 to renew it. Lè w pran 30 dola, ou miltipliye l pa 530 000 Ayisyen. When you do that math, you multiply that through all the Haitians. Ou gen anviwon 12 a 13 milyon dola k ap antre nan kès Leta. You have $13 to $12 million that is coming, that is the government will have. Genyen kat travay la ki se 470 dola ki ogmante pri a. The work permit, they increase it, which is $470 now. Si chak moun sa yo renouvle kat travay yo If all these people renew their work permit every year, e yo pa gen lechwa se pou yo fè sa. And they don't have a choice, they have to renew it. Donk, kounye a la yo bay li pou 1 an. They give it to you for 1 year. Avan se te 18 mwa. Before it was 18 months. Lè ke kounye a la, chak moun ap renouvle kat travay yo chak 1 an. When they are renewing their work permit every year, yo gen afè de 230 milyon dola k ap antre nan kès Leta they had chak ane. 200 something million dollar that is coming to the government. Lè ke w ap kalkile konbyen kòb li pral pran pou depòte 530 milyon moun. When you see how much money it will cost to deport all those people, kòb depòtasyon pral plis. The amount of the deportation, it will be more. Yo di ke yo p ap renouvle li pou kapab fè nou pè. They said they will not renew it just to scare us. Men si ke sa m di an avèk le tan, bon, m kapab gen rezon tou, m gen dwa pa gen rezon. I might have reason or I might not have reason. It's just a thought. Donk, m panse ke nou menm Ayisyen parèy mwen yo. For those Haitian like myself, kit yo pral renouvle li, even though they renew it, kit yo pa renouvle li, or they don't renew it, nou gen 7 mwa pou nou prepare nou. You have 7 months to be ready, to get ready. Se moman sa rive pou nou kapab ini nou plis. It is the moment for us to unite ourselves. Pou nou kapab prepare pou nenpòt sa k pral rive la. Whatever happened. Gen plizyè fason ke nou kapab prepare. There's a couple of ways you can get yourself ready. Gen fanmi nou ki kapab ba moun yo rezidans. You have your family that can give you, that can apply for a green card for you. Travay nou kapab ba nou rezidans. Your work, some workplace will sponsor a green card. Pandan semèn nan, Throughout the week, m pral prepare yon lis dokiman. I will get a list of documents. Kote ke moun yo kapab al nan channel Ayisyen tout kote a. They can go to the channel Ayisyen Tout Kote. Y ap jwenn lyen an. They will find the link. Anba tout videyo m yo nèt. In all my videos. Ou kapab pran lyen sa a. You can take that link. Ou kapab voye l bay travay ou. You can send it to your work. Anndan lyen sa a, In this link, l ap gen plizyè lyen anndan li kote ke travay la kapab gade èske yo kapab ba w rezidans. They will look at it and see which one you are qualified for, if you are qualified for the green card. Gen anpil travay kounye a la ki pa ta renmen pèdi anplwaye yo. There's a lot of employer that do not want to lose their employees. Men se pa tout. It's not all. Olye ke ou pa mande, pito w mande. Instead of for you not to ask, I would advise you to ask instead. Bon, se travay nou la kounye a. The work that you are, the company that you are in. Al mande travay la, èske li kapab sponsorize w pou gen rezidans? Ask them, can they sponsor you to have a green card? M pa bezwen konn nan ki travay ke ou ye. I don't know what job, I don't know what company you work for. Pwosesis la kapab difisil pou yo. The process may be difficult for them. Men depi yo gen volonte, If they have the will, y ap fè rechèch, they will do research. Y ap wè kijan yo kapab ba w rezidans lan. They will see how they can sponsor you with a green card. Manman, papa, pitit ka ba w rezidans. Mother, father, or your children can sponsor you for a green card. Maryaj ka ba w rezidans. If you're married, they can also give you a way of green card. Si sa yo pa yon opsyon pou ou, If this is not an option for you, degaje w ranpli azil ou. Apply for your asylum. Se konsèy sa ke m te pote pou nou. This is the advice that I bring for you today. Olye ke nou panike, nou pa konn sa pou nou fè. Instead of for you to get worried, you don't know what to do. Kòmanse poze de aksyon. Plan some action. Ki kapab ede nou avèk moman difisil sa. That would help you throughout this difficult time. Gade lafwa nou nan Bondye. Keep your faith in God. Pwoblèm ap vini, pwoblèm prale. Problem will come and problem will go. Men rete focus. But stay focused. Pa gaspiye kòb nan bagay ke w pa bezwen. Don't spend too much money on things that you don't need. Konsève lajan w. Save your money. Konsève lajan w. Save your money. Fè sa ki enpòtan pou ou Do what's right, what's important with your money. Medam yo, bay Shein on break pandan semèn sa a. The ladies, give Shein a break for this week. Madanm marye yo, bay Amazon on break pandan mwa sa a. The wives, give Amazon a break for this week. Ok. Amen. E pa gen anyen ki fasil nan mond sa. Nothing is easy in this world. Sitou pou nou menm les immigrants, kote ke nou pa gen kote pou n ale ankò. Especially us as immigrant, we don't really have a place to go. Ke Bondye beni nou. May God bless you. Gade lafwa nou nan Bondye. Keep your faith in God. Tout sa ki enposib, posib pou Bondye. Everything that seems impossible, it's possible with God. Bondye chanje kè moun li vle. God change hearts that he wants to. Labib di nou kè wa nan men Bondye. The Bible said the heart of the king is in God's hand. Se yon prezidan menm. Sa Bondye kapab avèk kè l? Not to say a president. God can do everything. He can change his heart. E estrès la tèlman anvayi nou, moun yo, anpil moun pè vin legliz. It's so stressful. A lot of people scared to come to church. Pou ki rezon se avèk Ayisyen kote ou vle fil tax ou ane sa? Paske avè w, m gen plis garanti. Paske yo di m se ou k pi serye, my niggas. Paske yo di m w ap fè m fè plis kòb! M pap pran kòd, a vin di sa. Lè w chwazi fè taks avèk Ayisyen kote, ou gen garanti. Nou pi serye. Nenpòt sèvis imigrasyon ke w bezwen, rele Ayisyen tout kote. Nan 832 299 54 84, si w bezwen fè azil, TPS, kat travay, rezidans, ajisteman de estati, Welcome Corps, pa bliye rele Ayisyen tout kote. Mèsi anpil, se frè pa w, Jackson Duvert. Mèsi.